Eh oui, bonsoir mesdames et messieurs, salutations spéciales à vous tous. Welcome to the Business Corner, welcome to Rothschild Anderson Show, mesdames et messieurs. E jodi a la, definitivman, nou lanse, kòm nou te di l oparavan, nou pral gen plis show pou ou pa semèn. E vizyon ekonomi ansanm avè w, kote ou pral gen plis enfòmasyon sou tout kouch sosyal, espesyalman enfòmasyon k ap domine aktyalite nan kominote kote w ap viv la, ou mwen menm tou, kote m ap viv Ozetazini e tou sa. But antouka, medam e mesye, jodi a la, nou pral fè yon show ki ekstrèmeman enpòtan. E si w wè kote m ye ansanm avè w. E avan nou fè kòmanse tou, n ap fè w konnen show sa ki patwone gras a executivetaxsoftware.com. Executivetaxsoftware.com, ou menm ki ta renmen ouvè tax office pa w, ou menm k ap chèche yon bon software pou fil tax e pou kliyan w, ebyen executivetaxsoftware.com, ou menm ki ta renmen ouvè yon tax office tou, ou menm ki ta renmen konn kijan pou fil tax tou, ebyen executivetaxsoftware.com ap ede w. Telefòn 1 888 338 1 888 338 7175, 1 888 338 7175, 1 888 338 7175, 1 888 338 7175. Ou kapab rele executivetaxsoftware.com oubyen ou ka ale nan website la dirèkteman, ebyen w ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen pou kapab kòmanse ou pou kapab ouvè tax office pa w de A jiska Z, medam e mesye. So, show sa li menm pèsonèlman, li vini gras a executivetaxsoftware.com. Now, medam e mesye, ankò yon fwa, welcome to the show. Jodi a la, nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan e basically ki menase tout moun. Ou wè m byen di wi, ki menase tout moun. Rezon k fè m ap fè show sa, se paske m wè youn nan bagay ke Ayisyen fò ladan l, yo toujou ap eksplwate malè yon lòt moun. Yo toujou ap eksplwate malè yon lòt moun. Se lè sa tou ou pral wè, kote m te ka di w nan yon kominote, menm swa di, ou pral wè anpil fo pwofesyonèl, anpil vòlè. E si w wè kote m ye ansanm avè w la, anpil raketè. Gon pakèt nèg menm lè w wè, sa pa vle di dèske nèg la t al lekòl, sa vle di l pa raketè. Non. Paske raketè a se nan san ayisyen an li ye. Ke l pwofesyonèl ou pa, ebyen san raketè a se nan san l li ye. Raketè a se nan san l li ye. Ebyen, nou pral pale kareman. Lòt jou m ap gade, gon avoka, on nèg, on avoka black. Misye nwa anpil. M pa konn non l, m pa chonje non l paske m pa, I don't know, for some reason he keep popping up. E li toujou ap di moun yo konsa, tankou m te ka di w, oh, vin nan ofis nou, ou pa bezwen enkyete w, vin nan ofis ou, ou menm ki pa gen TPS, ki panse ke ou gen pwoblèm pou yo depòte w, vin nan ofis nou, ebyen nou gen lòt pwogram ke gouvènman an fèk mete deyò ki pral ede w. Medam e mesye, ban m eksplike nou byen. Mwen menm Rothschild Anderson, m ka di sa. Gen yon pakèt nan nou ki gen dwa tande show m, bon, nou just, I've been doing radio in the Haitian community for at least over 20 years. Se mwen menm ki kouvri North Miami for the last 20 years. Sa vle di ke m konn tout avoka vòlè ki gen nan kominote sa a, tout eksplwatè, tout brasè, tout lepandjè, mwen konnen tout nan kominote sa a. Gen avoka tèlman vòlè, fò al tcheke pou wè gade, menm nan yo, Leta te sispann yo pou yon nonb de tan. Bon, ou menm ou pa konnen ki fèk vin isi, ki gen 3 zan isi, ou pa konn lepandjè sa yo, ou pa konn vòlè sa yo. Mwen menm, se poutèt sa jodi a m ap fè show a, pou m fè w konnen ke be careful ansanm avèk lepandjè. Gon pakèt avoka ayisyen se raketè yo ye. Se brasè yo ye. Se lepandjè yo ye. Yo pa gen, yo just, m te ka di w, yo se yon pakèt eksplwatè. On nèg ou pa ka rete swadizan, e pou m sa m ap di w la li tèlman vrè, ou konnen aktyèlman kounye a la a, gouvènman mete on pakèt avoka nan prizon. On pakèt avoka imigrasyon yo sispann yo e fout yo prizon nòmalman. Ou gen dwa google li, w ap wè l. Sa vle di kisa medam e mesye? Kèlkeswa ou wè nan moman la, moman jan imigrasyon an cho a la, se pa sèl nou menm ki nan chalè. Se pa menm nou menm sèlman nan ki tps ki gen chalè. Menm avoka, depi se avoka raketè, vòlè, lepandjè, ki te konn ap fè fo papye pou moun, ki te konn ap fè, ki te konn ap prepare fo azil pou moun, ki te konn ap di moun yo, men kisa pou yo di, men kisa pou yo pa di. Epi lè moun yo al nan imigrasyon, yo di non, se avoka ki te prepare yo, avoka sa yo tou, yo nan gwo chalè. Yo nan gwo chalè. Gen avoka, yo antre nan ofis yo, yo fouye ofis yo, yo fèmen ofis yo, yo pwosekite yo, yo fout yo nan prizon nòmalman. Gen nan yo tou, yo cancel lisans yo. Ou wè manman sa la, kote m te ka di w, bagay tps sa la, ou menm Ayisyen, kwè m si w vle ou ekstrèmeman vilnerab. Gon pakèt swadizan avoka, se zaboka, se vòlè, se lepandjè yo ye. Kisa yo pral di w? Y ap di w vin nan ofis yo, yo gen yon nouvo pwogram pou ou ke gouvènman mete deyò. Poukisa? Paske otomatikman ou antre nan ofis nèg la, li pral pran 2500 dola nan men w kanmenm. Li pral pran 5000 dola nan men w kanmenm. Li pral pran sa fon jan, paske li konnen ou sou depòtasyon. Li konnen ou vilnerab. Djòb li kounya la antanke raketè, vòlè, lepandjè. Djòb li se pou l gade kijan tout ti sa ke w te fin travay pou li Ozetazini, ke ou menm ou te la depi apre tranbleman de tè, ke ou te fèk vini 3 zan de sela, ebyen li menm nan tèt pa l, se mwayen pou l rache tete goch ou. E kwè m si w vle, li pral rache tete goch ou. So sa vle di kisa? Mwen menm di nou, sa w wè m ba w, mwen m ba w, m ba w verite a klè. Make sure ou pa pote kòb ou, ou pa vann tout sa w genyen. Ti kòb ou gen nan men w lan, kote si ou ale yon lòt kote, at least ou kapab rekòmanse yon vi. Medam e mesye, ou pa ka rekòmanse vi ankenn kote si w pa gen yon dola. Tout pwoblèm ayisyen, tps ayisyen genyen ki fè l pa vle kite Etazini an, di w sa k fè sa? Paske pifò nan yo pa gen yon dola. Yo pa t janm prepare tèt yo pou jou sa a. Menm lòske jou a te devan yo, yo te konn ap tande lepandjè vòlè k ap radote nan radyo. Se enbesil sèlman yo te konn ap tande nan radyo. Paske Ayisyen an gen yon defo, li renmen tande moun k ap ba l manti. Men moun k ap ba l verite, li pa renmen tande moun sa a. Paske pou li nan tèt li, verite a pa fè l byen. Se manti a k pral fè l byen. Se poutèt sa, anpil lepandjè nan kominote a toujou rache tete goch yo. Men mwen menm, m gen plis ke 20 tan, m pa janm nan tenten konsa. M ba w verite a jan l ye a. Paske m konnen se avèk verite a pou m ba ou, pou w ranje chita w, e de la etan pou w kapab prepare tèt ou, fè de estrateji. Ou pa ka viv nan Etazini if you are not going to strategize. Mwen menm ou wè k la jodi a la a. Yes, m antre depi m piti. Yes, m gen paspò ameriken depi m piti. But guess what? M pa t janm met konfyans mwen nan ankenn politisyen. Paske m konnen papa m te pale m. Li di m yon sèl bagay m te ka fè pou ou. Ou wè bò isi a, m mennen w bò isi a. Wi, ou gen posibilite, ou antre bò isi a a 14 an, ou tou genyen paspò ameriken w. Men kwè m si w vle, ou pa yon ameriken. Ou se yon nèg entènasyonal. Depi lè papa m te fin di m sa, m pa janm konpòte m tankou m te ka di w m pral, m ap aji tankou m te ka di w peyi a e pou mwen l ye. Men non, se pa pou sa yo te mennen m isi. Yo te mennen m pou yon sèl bagay. Piske m, yo te gentan pwofesè Ayiti te gentan fè m konnen m pa t ap anyen, so mwen menm lè m te antre isi fò m te leve defi sa a. Piske m konnen m soti nan yon fanmi pòv, m te gentan konnen premye moun ki pou rich nan fanmi m, m make sure m pral travay di. Gras avèk disiplin ke m te jwenn nan Temwen Jewova, ki pou m di konsa k pase, e curse sa a, curse povrete sa a, se mwen menm ki pou premye moun nan fanmi m ki pou elimine l. Sa vle di, wè, m te gen yon misyon byen detèmine apre papa m te fin pale m. Sa vle di ke, menm lòske m ap viv Ozetazini, depi m piti, depi m piti, m aprann sa yo rele strategize. M fè anpil rechèch, m gade jewopolitik mond lan. M pa t janm rete anba bouch Ayisyen. Gon pakèt nan nou, se pa ale n pa te ka ale. Se pa ale n pa te ka ale non. Se pa ale n pa ta vle ale. Paske pèp ayisyen se yon pèp ki gen fo fyète lakay li. But on sèl bagay, nou te konn ap tande move moun. Nou pa t janm prepare tèt nou pou jodi a. E pou jis la n ap pale a, menm moun ki te konn ap ba n manti yo, ki pa t prepare n pou jodi a, se menm avoka sa yo, lepondjè sa yo, politisyen sa yo, pastè sa yo. M te toujou di l nan kominote ayisyèn nan, se de bagay k ap kondane, detwi kominote ayisyèn nan. Se politisyen avèk pastè. Se de vye tip de moun ki detwi kominote ayisyèn nan. Politisyen avèk pastè. Se de dyab sa yo ki met ansanm pou detwi yon kominote. Si w byen gade pou jis kounya, yon pastè di w pote kòb ba li, l ap fè 7 jou jèn pou imigrasyon retounen sou desizyon l. Ou pa wè se movèzespri k ap pale? Men pandansetan, pandansetan, vrè moun ki gen Bondye nan tèt li a, se yon moun ki gen lespri, se yon moun ki gen klèvwayans, se yon moun ki gen le discernement. Ki sa l fè? Si l konn la, vrè moun ki konn Labib vre a, li konprann Bondye yon lòt jan. Li konnen pastè a se yon blofè li ye. Li konnen pastè a se kòb pa l l ap fè. Ki sa l fè? Li fè, li kreye estrateji pou tèt pa l. Gon pakèt nan nou. Si w gen 10 an isi, ou pa sa, ou gen 16 an isi. Apre 16 an, yo leve nan dèyè w pou w ale. Si ou fè 16 an Ozetazini e ou te gen yon ti pyès nan men w, si w te gen bon anviwònman, ou te nan bon kominote, kominote m te ka di w ki genyen de jan k ap reflechi, k ap panse pou ou. Se pa yon komi, ou pa t nan yon kominote vòlè, lepandjè, ganstè. Ou pa t nan yon kominote ki chaje pastè. Wè. Ou pa t nan yon kominote ki vann North Miami. Se yon pèp ki pa gen chans. Ou wè jodi a la, pa gen youn nan nou la ki te konn tande cho m oparavan. Gen moun ki tande cho m, ki gen ti pyès ki kounye a la ki pa nan kouri. Gen moun ki te konn ap tande cho m pandan 20 an, espesyalman 2021. Lè m ap di moun men ki estrateji pou fè, pou prepare vi w. Gen de moun li pa pè ale kounye a la, gen de moun as a matter of fact, m gon zanmi m la k fèk rele m, li di Anderson m gen yon pòt lontan m ap tande cho w. M pa gen pwoblèm pou m pati monchè. M konnen m te gon ti pyès nan men m, men dènye, depi 2021, lè w ap di m men kisa w fè, men ki kote w envesti, men ki kote w mete kòb. Anderson monchè, m pa gen pwoblèm gen nenpòt, m pa gen pwoblèm gen nenpòt 2.5 milyon dola la. Men kounye a y ap mande pou m. M di misye, m di misye kisa w fè, misye di non monchè pa gen pwoblèm non. M di m pa gen pwoblèm pou m ale non, bat pandansetan la nan moman la yo pa vle m ale. Wi. Pase nan moman la avèk 2.5 milyon dola nan kont mwen yo pa vle m ale. Wè. M di misye kisa w fè, m di monchè lajan menn. Depi w gen lajan w kreye ou te di m kisa pou m fè baz, men tout bagay mwen yo la. Ey, m pran yon avoka, avoka di men sa m genyen, men sa m genyen, men asset ke m genyen, men tèl bagay, record mwen clean, epi that's it, ok, yo di men ki path, men ki path, men ki path fè, si m vle ret nan peyi a, se si m vle ret nan peyi a. But, gon dènye bagay misye di m. Misye di Anderson, but guess what? Kèlkeswa sa m pou m fè a, kèlkeswa jan m ap dirije vi m nan avèk ti pyès ki nan men m, m pa oblije rete Ozetazini, Anderson. Misye di Anderson, m di yo sa, m di m prale menm. Misye di Anderson, m te gentan set up trust account mwen Saint Kitts deja. M te konn tande w, man. M te gentan set up yon trust account 5ix. M te gentan gen yon crypto account deja, kèlkeswa kote m ye nan mond lan m gen aksè avèk lajan m. On nèg k ap tande m depi 2021. E sa m ap di w, sa c'est un homme intelligent. Nèg sa se yon stratejis. Paske lè m t ap pale a, li te konprann sa m t ap di a epi l di w konn sa k pase, w wè nèg sa, ban m swiv li. Se sa menm li fè. Ebyen, ki sa k pase jodi a la? Misye di non monchè men nan menm kote a la, misye di yon bagay byen senp, m pran yon avoka entènasyonal, epi kounye a la m di ok men sitiyasyon, men sitiyasyon m, li epi kounye a la li aplike pou Brezil, epi kounye a la l ap move as a retiree. Misye fè konnen ke li fè konnen gouvènman Brezil la, l ap vin retired, l ap vin retired o Brezil. Ki laj nèg la genyen? 42 zan. Epi yo di ok pa gen pwoblèm. Li fè l pou 3 peyi. Li fè l pou Brezil, li fè l pou Chili, epi li fè l pou Pòtigal. Men nèg ki te prepare tèt li. Men nèg ki te prepare tèt li. E pou moun ki pral panse se yon nèg ki te gen, non, li pa t janm gen kòb. Misye di Anderson, on 8000 dola taks m te leve, epi m te tande cho on lè, epi m pran chans mwen nan yon grenn kripto w te bay, epi m depi lè sa m take off. On 8000 dola taks, ou te fè cho sa a. Ou te di m olye moun pran yon kòb, ou pral fè yon kòb nan taks, ou pa t espere kòb la, olye w boule kòb la, gade, nan 5000 dola, manje 3, envesti 5. Misye di Anderson mwen tande w. Jodi a m pa gen pwoblèm, ki pwoblèm Anderson tèt mwen frèt. M gen yon kay la, m t achte yon kay, m fèk vann kay la la, m fè 250 mil dola equity sou kay la Anderson. M aplike retirement mwen, m di Brezil, men tout step mwen, mwen bay avoka m tout enfò, yo apwouve m pou m vin retired o Brezil, yo apwouve m pou m retired Pòtigal. Yo apwouve m tou, m nan pwosès pou m retired Chili. E yo fè m konnen nan 6 mwa si m vle tounen Ozetazini, m kapab fè pwosès nòmalman pou m rantre Ozetazini nòmal. Li di Anderson, jan m te antre a, m pa sòti menm jan an. Kiyès nou te konn ap tande? Ou panse nèg sa a te konn al chita al radote? Ou panse nèg sa a te konn ap pote tout avwa l nan men vye pastè vòlè nan kominote? Ou panse nèg sa a te konn ap depann sou politisyen ayisyen k ap radote? Non. Misye se t on nèg entèlijan. Misye se t on nèg entèlijan. Ebyen jodi a la a, li gen ti pyès menm jan avèk nou tout, men li pa gen pwoblèm nou. Li pa gen pwoblèm nou. You see, mwen menm, pandan ke w nan pwoblèm nan, bon, m ap ba w yon bagay. Bon m fèk fè m di misye konsa kwa se bon pa enkyete w. Bon m pral ba w yon bagay. Ou wè kounya kòm ou te konn ap tande bon kounya m pral ba w yon bagay ki pi anraje toujou. Misye di Anderson depi lè w te ke fin bay estrateji jan kote w soti a, jan w moute a mwen m te gentan believe nan ou. M di wè piti bon m pral fè w rich. Ou poko gen kòb, m pral fè w gen kòb. E kèlkeswa peyi w ye a, m pral fè w gen kòb. E kounya w pral gen kòb. Yes. M gen de seri de bagay mwen fè as an investor, gen de seri de bagay m gen aksè ansanm avè l, m di m pral ba w aksè. M pral ba w aksè. Yes. E m ap ba l aksè. Paske m renmen, m pran, ou konn ki kote m pran, m pran, m te ka di w, m pran tout, m te ka di w, ki kote m pran tout kontantman m. Se lè m wè avèk sa ke m ap di, epi nèg la aplike l, epi li pran desizyon pou tèt pa l, pou l sòti nan bourbier kote l ye a, pou l avanse li menm, pou l avanse tèt li avèk fanmi l. Se la m pran plezi. Se poutèt sa m toujou di l, tout lè m ap pale nou, m di men kote m met kòb, men kote m fè tèl envestisman. M di moun, m pa envesti pou moun. M pa pran kòb nan men moun pou m envesti pou moun. M pa gen tenten konsa. Depi yon moun ap vin di w pote kòb ba li pou l envesti pou ou, gwo vòlè l ye. Gwo vòlè l ye. Paske nèg ki gen kòb la, pa gen tan pou l pran kòb moun pou l envesti pou moun. Paske mwen menm pou tèt pa m, se chèche m ap chèche konnen. Lè m gen yon kòb nan men m, fòk mwen mete kòb la travay. Petèt pi gwo pwoblèm mwen. Se poutèt sa tout nèg k ap moun k ap pèdi tan yo nan radote, nan social media, yo gen this, yo gen that, kwè m si yo pa gen yon merd. Se blòf y ap ba ou pou w kapab panse ke yo genyen epi ou menm pou y ap vin di w pou pote ba yo. Vòlè yo ye. M ka di nou sa kareman medam e mesye, 99 pousan. Moun k ap fonksyone anndan kominote ayisyèn nan se gwo vòlè, gwo blofè yo ye. Lepandjè nòmal. Be careful. Ou wè mwen menm, m pa vin avèk nenpòt avoka nan show m. Avoka ke m fè konfyans, on nèg tankou avoka Champagne m ap fè l konfyans. Avoka Richard Champagne m ap fè l konfyans. M ka di w e ou konn sa k pase? E ou p ap janm wè on avoka tankou Richard Champagne, on avoka tankou Kutch Konzi, madanm Kutch Konzi. Ou p ap janm wè tip davoka sa yo moute nan social media pou yo di w pote, vin pote boure, gon nouvo pwogram, ou moun ki gen tps, ou ka rete. Ou p ap janm tande yo di w yon bagay konsa. Depi w tande yon avoka moute nan social media, li te mèt te gen kostim polyester sou li. Gwo vòlè k ap gwo lepete. Depi w tande nèg la di w, oh, depi w gen tps, gon nouvo pwogram, vini, vini, l ap ede w, l ap fè w rete Ozetazini, kwè m si w vle. Lepandjè k pral rache tete goch ou. M te chwazi pou m fè show sa a jodi a, pou m di nou be careful. Paske ti sa w gentan genyen, ou pa menm gen anpil. Se degoute w ap degoute, ou pa menm ka pipi. Se degoute w ap degoute, ou pa menm ka pipi. Se pa moman pou kite panik pran w e pou kite vòlè, vye vòlè avoka nan kominote ayisyèn nan, vin rache tete goch ou. Kèlkeswa ti sa ke w genyen an, strategize. Think, mesdames et messieurs. Ou wè lè yon moman, lè w wè lè yon moman, yon move van ap pase, se pa moman pou panike. Calm yourself down. Calm yourself down. Look at your options. Di kisa k ap bon pou ou. What is your options? Then you strategize. Gen yon lòt bagay ankò pou m fini, m te di m ap ba n 30 minit show jodi a la. Youn nan bagay ke m remake, Ayisyen Ohio, yo mal entèprete. Chou, mezanmi, lè moun egare se, mezanmi, se tèt chaje. Moun egare se tèt chaje. Medam e mesye, ban m eksplike n. Gen de moun kounye a la k ap pwopaje, k ap fè konnen ke lè y ale, yo mete on braslè nan pye yo, sa vle di ke yo ba yo pèmisyon pou yo rete nan peyi a. O Letènèl! Men mezanmi, nou pa ka egare a on pwen parèy. Chak lè yo ba nou on chans pou nou ranje chita n, pou yo ba nou on chans pou nou ranje chita n, nou tèlman bouche, nou tèlman mal, nou tèlman egare, nou tèlman sòt, nou tèlman ap tande enbesil nan tiktak. Nou tou pa janm eseye strategize byen pou n kapab jere soti nou avèk dignite, avèk onè. Ban m eksplike w byen. Si w wè w ale, yo mete yon braslè nan pye w, poukisa yo mete yon braslè nan pye w? Se pa paske yo di w gen freedom. Non. Yo mete yon braslè nan pye w. Poze tèt ou kesyon. Èske yo ba w papye travay? Èske yo renouvle lisans ou? Èske yo renouvle tps ou? Non. Kisa ki fè w kon, what make you think? Paske yo mete yon braslè nan pye w, yo di w ale. Epi yo ba w de restriksyon. What make you think se paske yo p ap depòte w ki fè yo fè l konsa? Enben ban m eksplike w, moun ki konnen, ki konprann estrateji, enben ban m eksplike w. Ebyen, nan moman la, ICE ap travèse yon moman penib. Kisa l ye? Yo pa gen ase kote pou yo mete moun. Moun ap mouri nan men yo. They under a lot of scrutiny. Sa vle di kisa? Yo vin e yo son lòt estrateji. Piske yo pa gen kote pou yo mete moun, paske kounye a tout moun ap veye yo, paske moun ap mouri nan men yo pou move tretman kote yo ye nan kan de konsantrasyon kote yo mete yo a. On bagay byen senp. Si yo pa gen kote pou yo mete w, yo tout moun ki genyen nan men, nan kan de konsantrasyon ke yo genyen yo, yo poko voye moun sa yo ale. Olye yo mete moun sou moun, kisa yo fè? Yo mete yon braslè nan pye w. Kounye a la, lè yo mete braslè nan pye w, ou pa sou kont yo ankò. Manje w pa sou kont yo, Bwè pa sou kont ou, malad pa sou kont ou, machin frape w pa sou kont ou, anyen pa sou kont yo. Tout bagay se sou kont ou li ye. Men braslè yo mete nan pye w la, kisa sa vle di? Sa vle di kisa? Nenpòt lè yo pare pou yo pikòp ou, nenpòt lè yo pikòp ou a, se vin chèche w kote ke braslè a di w ye a, yo annik pran w, epi yo just mennen w ale, epi that's it, san ke yo pa bezwen al mete w ankenn kan de konsantrasyon. Kòve kòkòt ou, kounye a la yo minimize kòs yo. Paske lè yo mete yon braslè nan pye w, yo voye w nan lari a, manje w pa sou kont yo. Men si se yo menm ki pran w, fòk yo ba w manje chak jou, 3 fwa pa jou. Fòk yo ba w kote pou dòmi. Menm lè kote w ap dòmi an mal, but fò yo ba w kote pou dòmi. But non, nou menm Ayisyen nou tèlman bouche. Kounye a la n ap fè reklam nan social media tankou m te ka di w se yon bon bagay li ye. Dèske yo mete yon braslè nan pye w, sa vle di ke se tankou m te ka di w ou ka rete nan peyi a. Men non. Men non. Think. Pandan ke ou gen yon posibilite, yo mete yon braslè nan pye w, yo mete w deyò, se moman pou reyalize kounye a pou fè fas a sitiyasyon w lan. Ki sitiyasyon li ye? Kòmanse ranje chita w. Kòmanse konnen egzakteman ki estrateji ke w pral itilize. One thing. Ou wè? Pa gen okenn moun ki ka moute, ke nan radyo, ke nan televizyon, ke nan social media ki ka di w, ou si w byen gade jan m ap pale, m pale avèk anpil rezèv. M pa ka di w men kisa pou fè. M pa ka di w kache. M pa ka di w kouri. M pa ka di w, m pa gen okenn konsèy ke m ka ba ou pou m ka di w kijan pou reyisi. Premyèman, m pa avoka. Dezyèmman, antanke menm lè m, menm yon avoka pa ka di w sa. Espesyalman si w pa legal. Ou wè bagay la? Epi imajine w kounye a la, menm avoka, yon avoka ki kanpe nan social media li di w yo gen yon nouvo pwogram ke gouvènman met deyò, anrejistre avoka sa, pran l, pote plent pou li, kòm vòlè, kòm lepandjè. Paske l pa sipoze di w yon bagay konsa. Men sa k fè l ap di l, se poutèt sa l ap di l an kreyòl. Se paske l konnen se avèk yon pakèt enbesil ke l ap adrese. But guess what? E pou l di l an anglè. Poukisa l pa di l an anglè? You see people. À bon entendeur, salut. I cannot tell you E yon sèl bagay m konnen, m kapab di w, be careful. Be careful ansanm avèk lepandjè, avoka vòlè lepandjè nan kominote ayisyèn sa a. Gen plis avoka malonèt nan kominote ayisyèn nan ke avoka ki onèt. Ban m repete pou ou ankò. Pa bliye m vin bò isi a depi m piti. M ap pale de Miami etan. M pa t janm abite New York. M p ap pale de lòt state. Mwen m ap pale w de Miami an, ke m konn ekstrèmeman byen. M konn tout vòlè yo, m konn tout vye avoka yo, m konn tout lepandjè yo, tout vye politisyen, tout vòlè, tout vye pastè, tout vye ougan, m konn tout. Because I've been here a long time. Yes. On sèl bagay m ka di w, I'm talking about Miami. Kòmanse soti Key West all the way to freaking West Palm. Kwè m si w vle, gen plis vye avoka vòlè ayisyen ke sa ki onèt. Meaning that, make sure you're very careful avèk ki sòt moun w ap pran ki pou ede w. Èske m ap di w al pran etranje? Nope, se pa la le pwen, m p ap fè reklam pou ankenn avoka etranje. But pandansetan, avèk anpil tristès, avèk anpil pèn, m ka fè w konnen, 99 pousan avoka ayisyen anndan Miami se brasè, se lepandjè, se vòlè, se ganstè yo ye. Y ap pral pwofite de sitiyasyon w lan pou yo pran tout sa w genyen pou yo anrichi tèt yo, menm lòske yo konnen yo pa ka ede w paske yo konnen definitivman ou pa gen dwa, paske yo konnen ke ou sou depòtasyon. E pa tout, Men pousantaj la trè minim. Ou wè m di w 99 pousan. Sa vle di gen yon pousantaj chans. Ou wè mwen menm m nonmen non 2 ke m konnen byen. Ou genyen Richard Champagne, Champagne Law Firm, ou gen Kush Konzi, e m kwè ou gen Beatrice tou, Beatrice Cazeau. Gen yon lòt ankò tou wi ki bon, ki pa malonèt, ki jan rele l? Cassandra, yon bagay kon Sandra, yon Cassandra, yon bagay konsa. M pa chonje byen. But yo pa anpil. So, medam e mesye, yon sèl konsèy m ap ba nou. M pa ka ba w konsèy ale, m pa ka ba w konsèy rete. Yon sèl bagay m ap fè w konnen. Ti grenn dola ke w rete nan men w lan, ou wè nan moman la a, li pi enpòtan si l rete ansanm avè w ke w al okipe yon vòlè, yon lepandyè ki pretann ke l ka fè yon bagay pou ou, pou w rete Ozetazini, epi kounye a la a, ou pa gen yon dola pou al ankenn kote. E lè ke si tout fwa malè ta rive w yo ta depòte w, kounye a la pou w retounen pi mal ke jan ke w te rantre a. Sa, se sèl ti konsèy ke m te ka ba ou. Itilize common sense ou, itilize common sense ou. Mesdames et messieurs, encore une fois, thank you very much for listening to Rutshelle Anderson Show inside the Business Corner. Pa bliye, follow paj nou nan Rutshelle Anderson Show, nan Pressure Point Network, nan YouTube, Pressure Point Network, Rutshelle Anderson Show nan Facebook, Pressure Point Network nan Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, e pa bliye tou, share post la pou tout moun ke w konnen ke y ap bafwe, ke y ap bay manti pou evite lepandyè, avoka vòlè, pastè ganstè, politisyen raketè rache tete goch yo. Peace, I'm out.